Bon. Je dis bonsoir. Good evening. Sa k pase? Bonswa Ayisyen m yo, zanmi n yo, tout moun ki sou nèt la. E jodi a, nou pral pran kèlke minit pou n pale e de yon sijè ke n chwazi pou n pale de li, which is the latest poll that just came out, dènye sondaj ki soti a. Dernier sondage qui est sorti aujourd'hui et qui place Michel Martelly, le candidat Michel Martelly en tête avec 60,3% et l'autre candidat à 39,7%. Et j'ai vu le bonjour d'Alain Damas. Alain, kijan w ye? Yes, m konnen Alain. Et je vois Chepi, Chepi. Nan Santiago, kijan w ye Chepi? And Gresou watching Martelly. Lò divolsi can involve moun lakay. See what Mickey has to say about Haiti. Well, tonight, I did not plan on talking about my plan nor my views on Haiti. I was thinking of debating a little bit that poll, the newest poll, the latest poll that came out, which places me in first position. And it's a great news. E sa eksplike pwobableman poukisa. Poukisa ke gen anpil moun k ap eseye denigre nou konsa sur le net particulièrement. On a des chiffres là. Se yon poll, yon sondaj ke yo fè sou 5310 moun. Non, se 6000. Apeprè 7000 moun ki patisipe. Le chiffre exact se 6951, m awondi l a 7000, ki patisipe nan poll sa a. E lè yo mande moun yo ki priyorite yo, a 80% se te yon demande d'emploi. Se anplwa ke moun yo ap chèche, they looking for jobs. E an dezyèm pozisyon, a 10,3%, access to health services, les soins de santé, 2,9%, access to food. Donk, se pou vous dire ke gen demann pou job ke tout moun konprann, ki ka vin gen yon enpak nan vi moun yo, enpak ekonomik, ki pou redwi lamizè, pou ranfòse yon klas mwayèn. Et quel autre chiffre que nous avons? Laissez-moi voir. Èske nou deside deja kiyès ke n ap vote nan dezyèm tou la? E 76,4% moun yo di ke wi, 23,7% sont encore indécis. Bon, nou va fè, bon. Les qualités des candidats. Pour la popularité, moun ki pi popilè a, on a le candidat Martelly à 63%, 63%. On a l'autre candidat à 38, 38, 37,8. Mentnan, kiyès ki konn peyi a pi byen? On a le candidat Martelly à 54% et l'autre candidat à 46%. Kiyès ki pi pre moun yo? On a, e tou sa, y a gon graf, wi, ban m montre moun yo, se sou iPad la ke m ap pran la pou moun yo ka wè, m pa konn si chif yo ap parèt, vous voyez ça, hein, c'est bien organisé, et je lis sur l'iPad, bon, mwen. Michel, est-ce que tu penses que ces chiffres-là pourraient être disponibles au grand public? Bon, c'est un choix que nous avons. C'est un sondage qui a été réalisé par une équipe. Et c'est surtout pour nous éclairer, pour que nous puissions identifier kote ke nou fèb, kote ke nou dwe ale an kanpay, egzakteman kisa ki pwoblèm nan chak zòn, de tèl sòt ke lè w ale, ou konn ki pwoblèm moun yo. Donk sa se kòm un travail d'avant-garde, un mouvement éclaireur. qui nous met à jour avec la réalité dans le processus électoral sa. Kiyès ki pi pre moun yo? Ah bon. Kiyès ki pi pre moun yo? On a le candidat Martelly à 64% et on a l'autre candidat à 35%. Kiyès ki sensitive to poverty? Who is sensitive to poverty? Kiyès ki panche sou mizè moun yo? Panche sou mizè moun yo. Sansib a mizè moun yo. On a le candidat Martelly à 60% et l'autre candidat à 40%. Et enfin, pou leadership la, nou gen Martelly à 53% pour le leadership et Manigat à 46%. Bon, opinyon pa m nan, se ke sa byen fèt. Dayè, moun ki fè sondaj lan, li te sou radyo, li fè entèvyou, li defann kès li. E, bon, mwen. Alain, ou panse ke, kijan ou wè poll sa? Èske ou panse ke li reflete sa w konnen du candidat Martelly en Haïti? Bon, Alain, j'attends Alain. Of course, Alain dit of course. E Tèt Kale, Tèt Kale sou live stream. Hier soir, Tèt Kale était là. Hier soir, on s'est parlé un peu. Tèt Kale. My brother, what? Tèt Kale, yes. Il dit que oui, bon bagay, poll. Ok. Et maintenant, sur Twitter, est-ce que vous pensez, do you guys think that this reflects what you know of the candidate in Haiti? Anyone? Future president of Haiti. I don't see any movement on Twitter. I know that person, Caroline. Well, the future president of Haiti is currently broadcasting live stream. So the way it is, here, the live stream chat is really, really active, really, really quick. Facebook is really, really active because we are the video embed on Facebook, and Twitter is more slower because the medium is different. So all those channels are three different channels and three different purposes, trois différentes utilités. 509 Tèt Kale, Miki piga ou fè nou wont, non? Fè nou wont, ta vle di fè tèt mwen wont. Mwen gen kanmenm on pase, mwen gen on karyè ke m fè, m gen on repitasyon. Anpil moun panse ke repitasyon m gen pou wè avèk le fait ke m te konn di des mots drôles. Men kanmenm, j'ai fait preuve d'un certain savoir-faire, m demontre ke m gen disiplin, ke m gen devouman, y a kanmenm, gen anpil kalite ki soti de Miki, hein. E fè nou wont, ta vle di fè tèt mwen wont, donk, do not worry, 509. Prezidan, lè w fin sou pouvwa, fòk ou toujou close ak nou. Bon, close la, nou te toujou close depi anvan ke nou te nan politik, te gen pwoksimite sa. Se yon prezidan ki pa t janm gen pwoblèm mache toupatou, pale avèk zanmi l, pale avèk moun Nopin yo, pale avèk sipòtè li yo, e pale avèk moun an jeneral, gen pwoksimite sa, menm atravè la fondasyon, le travail humanitaire qu'on faisait. E m pa wè poukisa lè ke m ta rantre nan yon fonksyon piblik au service même du peuple haïtien, se lè sa m pa ta pre nou. Donc là, ce serait une grave erreur de ma part, e m si ke m p ap fè ti betiz sa, m p ap komèt betiz sa. Martelly will be the next president no matter what. That's classic. Mèsi Classic, yon bèl panse, m ap mete l nan Facebook la. Pou pwodiksyon agrikòl la, sa w ap fè? Pwodiksyon agrikòl la, nou pale de sa yè swa. Ankò yon fwa, m pa t vle pale de sa, men trè fasil, rapidman, m kwè ke m dwe nou eksplikasyon. Des incitatifs tels que, par exemple, créer cette banque de crédit agricole, kote ke plantè, kiltivatè yo ka al jwenn lajan prete a yon trè fèb to, a 2, 3, 4% au maximum, de telle sorte que lè yo bezwen de fon pou yo travay, epi pou l disponib, asire ke angrè yo rive a bon pò, piske souvan yo gen sibvansyon ki fèt a lega de moun sa yo, men l pa janm rive, nèg yo pran bagay yo ap vann depi anlè. Epi sitou, le clou dans tout ça, c'est les marchés de l'État proposés par l'équipe de Michel Martelly, des marchés où nous achèterons toutes les récoltes des paysans et des cultivateurs, et en sorte que nou garanti yo rekòlt yo, e sa c'est un grand coup, puisque là, le paysan devient un businessman, un entrepreneur, sa marchandise est garantie, la vente est garantie. Et tout ceci, hein, ça permettra de créer une richesse à travers la paysannerie, encore une fois. Ça permettra de créer, de donner une certaine sécurité alimentaire, d'apporter une sécurité alimentaire, menm lè pa ta gen lajan, ap gen pwodiksyon an. Ok, ensuite, ça ralentira aussi l'exode qui est en train d'être fait vers les grandes villes, a fè ke moun ap kite latè pou al nan grann vil yo, pou al chèche djòb kay moun oubyen pou al kreye bidonvil. Sa ap ralanti les importations, puisque yon fwa ou kòmanse pwodui plis, w ap otomatikman enpòte mwens, donk deviz yo ap ret nan peyi w. Et qui sait, un jour pourra-t-on encore parler d'exportation, donc là encore, pour parler de rentrée de devises pour l'agriculture. Et aussi, il y a certaines ambassades qui sont prêtes à coopérer avec nous pou yo aprann peyizànri nou an sèvi avèk une machinerie moderne, nouvelle machine agricole ki trè enpòtan, paske m kwè se petèt Ayiti se youn nan ra peyi kote yo fè sa toujou, se fè plantasyon avèk manchèt, hou, pikwa. Daphné Cinéas, m ap tann ou pou m tounen nan peyi m. M ap di w, ou mèt pran devan, ou mèt antre, paske mwen bezwen w deja pou w ka vin ede nou. Yon sèl moun pa ka fè travay la pou kont li. Lòt kandida a di ke li gen konesans e fòmasyon ase pou sa. Mwen, mwen kwè pito ke se yon travay dekip, gen anpil moun ki dwe vini pote men, paske chay la lou, e m kwè ke ansanm l ap pi fasil pou n pote li. E Marie Kerline Jérôme, Martelly fòk ou mete lòd nan sèvis piblik, se sèten. E on va commencer, n ap kòmanse pa bay egzanp la nou menm. Nou menm, kèlkeswa, si nou nan yon machin prive, fòk lapolis ka arete machin nan. Ça veut dire qu'il y aura encore l'autorité de l'État, ça va revenir. Et il y aura de l'ordre un peu au pays. Il faut que les policiers puissent arrêter une voiture, afè de nenpòt ki machin ap pase, yon polisye pa gen kouraj, pa gen otorite pou l rete l la, c'est fini. E afè ke moun ap vin travay nenpòt ki lè nan fonksyon piblik la, sa fini. Fin travay bonè, sa fini. Au contraire, il y a même des institutions qui devraient travailler pratiquement 24 sur 24. Par exemple, les travaux publics, yon peyi ki pral an konstriksyon, m panse ke se yon ministè ki pral travay 24 sur 24. E Gonayiv la, prezidan Mickey ap pase, oh, m gentan rayi, m gentan rate Gonayiv la, sa, il y a tellement de questions, sa, kisa nou te fè pou konstwi, kisa nou konte fè pou nou konstwi wout yo? Bon, il y a beaucoup de routes qui sont en train d'être faites, e gen yon pwogram pou la reconstruction. E mwen menm ankò, anvan m pale de wout, m ap rete onèt avèk nou. M panse ke lè a rive pou n envesti nan lòm ayisyen. E gen de wout, gen de lajan k la pou wout, donk n ap fè wout yo. Men priyorite m pral lòm ayisyen, lam ayisyèn. Li enperatif finalman pou n voye pitit nou yo lekòl, c'est une grande priorité pour moi. Voye pitit peyi a lekòl, ba yo aksè a la sante, e ba yo travay, mete sekirite nan peyi a, devlope le tourisme, e mete enèji nan peyi a, les structures de base, les infrastructures, de telle sorte que nou ka gen tout lòt bagay ke n anvi wè yo. Katou, Katou 32 86, mwen vote Martelly. Merci, merci Katou, Katou est sur Twitter. Praline Queen, futur ok. Pwoblèm kouran, kisa? Pwoblèm kouran, kisa ou wè? Pwoblèm kouran, bon, se senp. Premyèman, gen yon pwogram deja, gen yon pwogram pou nou fè yon, mo kouran pa pou nou, men sa, byen si, l ap fèt sou gouvènman pa m nan, men pwogram, plan an la deja, pou ke yo fè yon dezyèm baraj an aval de Péligre, ankò sur l'Artibonite, yon dezyèm baraj ki pou pote plis megawat, m kwè ke yo pale de 85 megawat, e, non, c'est plutôt 35 mégawatts, 85 mégawatts, c'est dans le nord où on a un projet aussi au Môle Saint-Nicolas, kote ke lè nou fè yon etid pou nou ta mete eolyèn lòt bò a, e avec le canal du Vent, yon kouran k ap koute trè bon mache, hein. Alò, envestisman an lou, men pri kouran, m kwè se 0.3 santim, paske se avèk van ke n ap jwenn kouran sa a.